Travay, k ap travay. Men a konbyen dyab ou travay menm? Oh, m gen tout afè, m gen ozanfè, m gen kriminèl. An, ou sèvi avèk dyab sa yo tou? Enhen, lakay mwen. Ou ka fè yon ti retire linèt la pou nou? Non, m pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm a sa. Ah, ok, ok, ok. M pa gen pwoblèm a sa. Men ou gen dilòm. Di nou non, ki sòt de travay ou fè nan lakou a menm? Bon, nan lakou a, m fè tout travay. M trete maladi, m fè boul bòlèt. Pral lakay ou, klè, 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 anpi yon lòt kadè, ou gen pwoblèm. Anpi pote kò mwen ban mwen, pa pote kò mwen ban mwen, w ap pèdi mwen. Men ou gen dilòm, gen moun ki ka di yo wè w twò granmoun pou travay. Men ou tou, pwen an bon nan men w. Enben, di pwen an bon, pwen an bon, pwen an move. Di pwen an bon, pwen an bon, pwen an move. Di ganga mi, ganga, dilòm, piga kite pwen w lan nan men sanzave, nan men vakabon. Bòlèt, m bay boul bòlèt. M fè boul bòlèt, m bay boul bòlèt. Men kijan w bay bòlèt la menm? Enben, men kòman m fè bòlèt la. M ap fè w achte yon fèy papye blan. M ap fè w koupe de kwi nèf. Non, tankou lè w bay bòlèt, e bòlèt 100% oubyen bòlèt lajan pou. Non, selon. M ka ba w bòlèt la, ou di se lwa kreyòl ou, avèk fanmi bitasyon ki ba ou l, ou pa peye m, li pase pa sakrifis. Ah, si moun nan vin fè bòlèt la nan men w la, l pa peye w? Wi. W ap pran moun nan fanmi l oubyen? Wi. Donk se kay boukan e ougan e Dilòm ou al la? Wi, se yon ti travay m te vin fè nan lakou a. Ti travay la m jwenn bon rezilta. Mwen te gen yon ti kondisyon avè l, men bon kondisyon an mwen bay li deja. Men li pral fete pou 17 la, mwen vin pote yon ti kado pou li. Ok, kòb sa nou wè nan men w lan la, se bay ougan. Se la m travay, m gen badi, men se la m travay. Ah, ou gen badi tou? Ou gen badi? Oh! Oh, m pa ka yon ansyen ougan kon mwen, ansyen dyab kon mwen pou m pa gen badi. Kijan pou m fè pa gen badi? M gen badi. Dyab ou yo mechan anpil wi. Oh, non, m gen kriminèl, m gen ozanfè, m gen tout afè. Depi m travay pou ou, ou pa peye, gade dyab sa yo pral lakay ou, klè, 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 anpi yon lòt kadè, ou gen pwoblèm. Anpi pote kò mwen ban mwen, pa pote kò mwen ban mwen, w ap pèdi mwen. Men ougan Dilòm, gen moun ki ka di yo wè w twò granmoun pou travay. Men ou tou pwen an bon nan men w. Enben, di pwen an bon, pwen an bon, pwen an move. Di pwen an bon, pwen an bon, pwen an move. Di ganga mi, ganga, Dilòm, piga kite pwen w lan nan men sanzave, nan men vakabon. Lè m pa la, y ap fè pwen an jan. Paske kounye a m di w ap pale. Donk ou talè a ou di nou la, moun sot toupatou vin travay kay ougan Dilòm. Wi. Bon, ougan Dilòm, gen sa yo rele baka a. Èske ou prepare baka tou? Oh, baka, depi ou bezwen baka, m ap prepare yon baka ba ou anpi pou al lakay ou. Si w pa pote kò, rès kò mwen ban mwen sou lechan, baka ap manje w. Fò m ba w non baka. Men yo di nou baka konn vòlè tou. Ou prepare baka vòlè? Non, baka vòlè, si w fè l vòlè, l ap vòlè, si w pa fè l vòlè, l p ap vòlè. Depi w pa pran nan kondisyon, l ap mache vòlè, fò w ba l manje. Ah, ok. Si w pa ba l manje, l grangou, l ap mache vòlè. Ah, ok. Sa vle di moun ki gen biznis yo la ki an fayit, depi yo kontakte ougan Dilòm. Oh wi. Ah, ok, ok, ok. M ap ba l baka. Donk nou wè gen laye la, nou wè gen. Non, laye sa, laye sou pwen. Ah, laye sou pwen li ye? Laye pwen sa pou m pike. Ok, ok, ok. Pou m praya. Ok. Bon, ou pa gen nimewo nan lakou a, ou pa gen nimewo lakou a, ougan Dilòm? Oh, m gen nimewo lakou a. Men, bay nimewo a non. Badikan gen nimewo a? Wi. Nimewo ougan Dilòm se 32 94 78 50. Ah, ok. Rebay nimewo ankò. 32 94 78 50. Nimewo bòkò Dilòm. Ok. Men si yo rele w sou kòl videyo la, bòkò Dilòm, y ap jwenn ou? Pa jwenn, y ap jwenn mwen. M komi, m komi. Ah, ok, ok, ok. M komi. Donk, ougan Dilòm, di nou non, ki lòt travay apa de boul, ou pa bay boul bòlèt nan lakou a tou? Non, m fè boul bòlèt. M fè boul bòlèt, m bay boul bòlèt. M fè boul bòlèt, m bay boul bòlèt. Men kijan w bay bòlèt la menm? Enben, men kòman m fè bòlèt la. M ap fè w achte yon fèy papye blan. M ap fè w koupe de kwi nèf. Non, tankou lè w bay bòlèt, e bòlèt 100% oubyen bòlèt lajan pou. Non, selon. M ka ba w bòlèt la, ou di se lwa kreyòl ou, avèk fanmi bitasyon ki ba ou l, ou pa peye m, li pase pa sakrifis. Ah, si moun nan vin fè bòlèt la nan men w la, l pa peye w? Wi. W ap pran moun nan fanmi l oubyen? Wi, wi. Ou menm oubyen dyab la k ap pran? Oh! Mwen se dyab la. Ah, se ou menm ki. Si dyab la li menm, li pa konnen m, èske l ka konnen w? Dyab la, m gen yon randevou ak dyab la menm. Dyab la konnen nou se, nou fè yon sakrifis. Menm mwen, si m bite devan dyab la, m pèdi. Ah, depi w fè yon erè la, l ap manje w? Depi m gen erè. L ap manje w? Oh, li pa zanmi m. Li pa zanmi m sou erè. Li pa zanmi m sou erè. Li zanmi m avèk wi, non. Ok. Men nou wè, a tout nou ou bon tou dlo la, nou wè w chaje paspò la. Oh. Nou ka filme paspò a, men oubyen nou pa gen dwa filme yo tou bon. Men jiska mentnan, sa pa nou. Ok. Sa pa nou. Ok. Donk nou wè ou chaje paspò la, anpil kliyan. Wi, wi, wi. Anpil kliyan, se moun ki vin travay e gen anpil lòt kliyan k ap antre toujou. Moun pwogram Biden yo, ou travay pou yo tou? Oh, m pa gen moun m pa travay. Si l byen kanpe, l mal kanpe, li mal, m pa travay pou l. Men depi l byen kanpe, m travay pou l. Enben, Ougan Dyelòm, èske ou ka mennen nou nan Badji kote ou travay la? Non, Badji a, se tout un plezi pou nou kapab ale rekonèt Badji a, pi. Ougan Dyelòm, bon, se la, se nan Badji sa ou travay la? Wi, nan Badji sa m travay. Donk, nou yon jèn gason la, nou kontre deyò a la, ki vin lakay ou la, bon, li di li travay deja, wi. Se kliyan li ye. Se travay m ap travay pou li. Ah, ok, ok. Se travay m ap travay pou li. Pa tout sa k nan men se. Pa gen pwoblèm. E mwen te gen kondisyon 7 bèf pou m bay, m bay li deja. Men m konnen ke l ap fete pou 17, 17 desanm, mwen vini, m vin bay yon ti bagay. Men sa mwen te gentan genyen pou m bay la, m bay li deja, gwo lo a. 7 bèf. Sa a, se mwen pote li pou li. Men, ki bò soti, ki bò soti ou vin remèsye ougan Dilòm nan menm? Bon, mwen menm m soti Boston, a di m te desann, ou konnen. Fwontyè Sendomeng nan gen pwoblèm, m desann pa Okap. Ah, ok, ok, ok. M desann pa Okap. Men, sa vle di, m te gen 3 jou Okap. Se jodi a m gen chans rive nan lakou a, m vin remèsye ougan Dilòm. Ah, ok. Donk sa ou pote a la, ou pral remèt ougan Dilòm ni? Bon, m pral remèt li la. Sa e pou fè sèvis lakou a? Sa e pou sèvis lakou a. Ah, ok. M te gen kondisyon 7 bèf. Lè kondisyon m rive nan men m, m jwenn kondisyon m, m ap fonksyone byen. M bay 7 bèf la deja, sa a m vin bay li, se pou fèt lakou a. Ok. Bon, ougan Dilòm, e kòm nou wè ou gen anpil moun la, ou sot avè nou la, e kote ou fè sakrifis dyab la? Wi, la se nan Badji a m travay, men m te sot avèk nou nan sakrifis kote dyab la ye a. Ah, ok, ok, sa e kote dyab la ye a. La kounye a, e nan Badji m ap travay la. Se yon kondisyon lajan pou lajan l te pran. Wi, lajan pou lajan. Lajan pou lajan. Se lajan pou lajan ke mwen te pran. Ah, ok, ok. E m ap di konsa ke, yo pa peye m pou sa m ap di a, men yon moun ki rive nan lakou ougan Dilòm, m panse ke w ap jwenn rezilta menm jan avè m. Mwen menm m t ap fè travay la ak kè sote, paske m pa t kwè sa vre. M pa t kwè sa vre. Men lè ke m vin jwenn rezilta m, madanm mwen pa gen pwoblèm, pitit mwen pa gen pwoblèm, mwen santi m ap viv alèz. E m rive la a se yon kè kontan. E m yon moun ki vle ke kontakte ougan Dilòm, m panse ougan an ke li gen nimewo l, li kapab bay. Ougan Dilòm, bon nou wè ou gen anpil vètitè la, nou pral kite w wi. Ougan Dilòm pa ka pale anpil, se mwen ki pral di ougan Dilòm. Ah ok, bay nimewo a. Gen anpil bagay ki pa ka pale sou telefòn, si ou vle kontakte, vle kontakte nimewo ougan Dilòm se 32 94 78 50. Ok. Ay ougan Dilòm fè tout kalte sèvis nan lakou a nèt. Ok.